taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop off with the new rock, electronic, blow the sonic roof up. I'm too honest when I take a few shots. They're too toxic, need to take a new song. K ap pase mesye deja? Mesye, m ap vin lakay mwen. Kèt, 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 kèt. Oh! Kèt! Ah, Bondye fè m te kanpe deyò, gade yon bèl ti manmi k ap vini la. Living life every day, late at night, not okay. All I want. Men, e sa m rayi avèk vye granmoun sa. Doub lan, doub lan mete moun kanpe la, epi tou l pa janm vin. Kounya m pa konn nan ki bò l ap soti, si l ap sot anlè, si l ap sot atè, si l ap sot kote l ap parèt. Kounya l ap fè m kanpe la ap tann li. M ap tann li. Vin, vin. Oh! Ah, manti. Hey! Mezanmi, Pè Wobè! Pè Doub lan. Hey! Mezanmi, Pè Wobè! Non, Pè Doub lan, kote w prale? All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me. Ti manmi cheri. Sa pran 2 minit? Ah, pa nève pou sa. Ou se yon bèl manmi cheri, m se yon bèl ti manmi cheri. Ou pa dakò? Wi, m konnen m bèl. Gade m byen. Gade m byen. Èske w wè m ka manman w? Ou se fanm ou ye, m pa ka pwoblèm non. Epi tou, eskize pou lekspresyon. Si m di w yon bèl ti manmi cheri, ou wè, son ti Wi, m konnen m bèl. M konnen m bèl, men w ap di manmi cheri. Ou gen pwoblèm a manmi cheri a? Wi, m gen pwoblèm a sa. Depi tann dat mwen las nan fè bagay sa. Mwen pou ap netwaye kay, netwaye tout bagay, mwen pou ap fè bagay pou nonm lan pran manje, pou nonm lan pran moun mete nan kay la, li pa janm vle fè sa. M pa konn sa pou m fè ankò. Bon, m ba w ti sekrè. Fanm lan ou wè ki nan maryaj la, ki ka ale maryaj la la. E mwen l ap renmen wi, ann ale. E mwen l ap renmen. Gen bouda chire. Bouda chire, ou pa wè jènjan la? Ou genlè pa wè jènjan la? Mezanmi pè Jan, ou konnen pè a pa ka mache pè, mezanmi pè Jan Obè. A wè pè Jan Obè, ou pa ka w ap kouri avè pè a. A wè, se pa paske m pi fre pase w la non, pè Jan Obè pou w ap fè pè a sa. Mezanmi pè Jan Obè. Monchè. Mezanmi, pè Jan Obè, sa ki sa? Sa ki sa? Linèt nan je, linèt nan bouda, mezanmi! On y va! Mezanmi, pè Jan Obè. Nou ka padone m. Se menm Jezi. Jezi vin sou latè, li padone lèzòm. Poukwa? E poukwa pa? Non. Ou deja pou tit la ou ban mwen an. E pou, ou konprann? Waw. Ou wè sa w ka fè pou mwen paske mwen ou se yon moun ke m vle genyen. Hein? Non. Di m non, di m kòman ou ka ede m. Non. Waw, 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 waw. Konsa paske m jwenn ou, se konsa tou. Mwen. Ann deplase, ann deplase menm, twòp se. Mwen vrèman, vrèman, vrèman bizi. Ou konnen pandan m kanpe la menm, m ap frape, m pa janm ka tande. Monchè genlè se Bondye k voye yon bèl. Monchè, sa w konnen k pase? Monchè, m tande tout lè baryè ap frape a men. Men m te anndan, m t ap benyen paske m pral soti, ou konprann. Monchè, ban m di w yon bagay Fago. Koze w t ap koze ak granmoun sa la? Kòman, sa w vle di pa la? Men Fago. Kòman w fè trete granmoun? Ah mezanmi bon mwen si ta rele frèm nan non paske m pa ka wè wap sa raz non. Oh lap sone. Alo frè m nan, kòman w ye? Ou anfòm? Oh ok, m byen kontan w anfòm. E fanmi yo? Fanmi yo anfòm? Tout moun byen? Tout moun ok? Oh ok, ok. Sa fè lontan nou pa tande w. Wi, sa fè lontan vre nou pa tande. Oh! E pou pwoblèm pa m ka m rele w la wi. M gon bagay pou m eksplike w. Lontan w ap ban m pwoblèm la. Chak fwa m toujou gon bagay pou di. Yo, fò pa konsa menn. Fò pa konsa. Non, ban m di w Fago. Ban m di w Fago. M konnen w se yon nèg ki jilèt. Nou nan menm baz. Pa di m Oswald Durand non. Non, e pa Oswald Durand. Paske Oswald Durand pa rive nan nivo rive la. Imajine w Fago. Gade w ap gade granmoun nan menm. Sa se moun ki ka fè manman w Fago. Non, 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 pa fè sa. Pa fè sa se moun ki ka fè manman w Fago. Pa fè sa. Tout fanm ka fè manman w nèg. Paske se yon fanm li ye. Yon bèl dam wi menn. Sa vle di Fago, koze w t ap koze a granmoun nan la vre? Monchè m pa kache, m pa kache pale w menn. Granmoun nan vibre m wi. So, kòmsi li reponn ou mennaj la den? Monchè, yon sèl ti bagay m di menn. Ou konnen manmi an, ti manmi cheri, paske m wè l ap vini, m di, gade yon bèl ti manmi cheri, li gen pwoblèm avè m pou sa. Menm nimewo l li pa vle ban m non. Sa w di m la? Yo, serye menn, si m pa fè yon erè fatal konsa non. Ebyen mwen li t ap gen pwoblèm avè m plis, se pa paske m ap rele l granmoun la. Ti manmi cheri, gade yon bèl ti manmi cheri, bagay. Ou konnen kòman nou bagay menn. Ou konnen li fache pou mouri menn. Non men, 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 Fago. Nèg yo pap pran bagay sa nan menw non baz. Kòmsi Fago, kòmsi ou tap vin mandem chanm la avèk granmoun sa la. Non, pa fè sa, pa fè sa. M konn kiyès ou ye. M pa tap janm vin lakay ou avèk. Ou ta pral nan baz mwen. Ok Fago, banm diw yon bagay. Kounya la, si nap fè yon ti joune la, oubyen nap fè yon fèt, wap vin avè, wap vin avè ti manmi cheri w la? Paske Sarah ap banm anpil pwoblèm anndan kay la. M panse depi lontan m konnen se ou li te pi pè e li te pi respekte. Depi ou pale li tande. Wi uhmm. Hein? Enhen. Se sa. Sarah wi Sarah wi. Kisa i fè m? Anpil bagay, anpil, anpil bagay, bagay yo anpil, bagay yo anpil frè m, bagay yo anpil. Saraj mèt ap soti pap menm di m kote l ale. Se gade m gade m wè Saraj soti, li rantre, Saraj pap netwaye kay, Saraj pap lave veso, li pap fè anyen nan kay la, li pap fè manje. Lè m soti travay, lè m vini, m jwenn Saraj pa fè anyen nan kay la. E apre, lè m di Saraj, Bon Saraj, e w pa fè anyen nan kay la, w pa fè manje, malgre m ale men bat men wè kote lavi fè kwen pou m pote ti grenn diri pou manje, ou pa fè anyen nan kay la. Wi, se li ki di m sa wi. Wi. Apre sa, kisa w konnen li di m? Tande m byen. Li di m li pa bònich. Li pa restavèk, li pa rete avè m, se lè li vle li ka fè ti manje nan kay la, m pa ka fòse fè manje, li gen wout pou li fè, li gen soti pou li soti. Ou konprann? Ah, bagay sa a twòp pou mwen, bagay sa a twòp pou mwen, m pa kapab vre, m pa kapab vre. Wi, bon m di w se Saraj. E pa mande m depi kilè Saraj te konsa a. Hey! Bon wap fèm ri frèm nan. Depi kilè Saraj te konsa, an men depi lè w vire do ale Saraj konsa. M ta renmen fon tounen lakay la, vin vizite nou lakay la. Vin fè menm yon semèn nan kay la pou w wè kòman Saraj ap konpòte, pou w wè kòman Saraj ap reyaji, ou menm wa sezi. An se pa konsa w te kite Saraj, wi m dakò se pa konsa w te kite men m pa konn kòman li chanje konplètman, li chanje. Saraj chanje avèm wi Saraj vle bat mwen nan kay la m paka pale ak Saraj non humm enhen ooh semèn sa ou okipe semèn sa. Chak klas gen elèv li. Dede Dede toujou konsa. Chak klas gen elèv yo. Anyways papa e ou konn afè w e ou konn sa w ap regle men pa kite nèg yo wè mwen menm m wè bagay sa. Sak fèt nan Carimi ret nan Carimi ok. Ret nan Carimi. Ok e fò m rankontre l kanmenm m pap kite konba non. Bay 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 game sa vag. Pa fè sa bay vag non monchè wè depi w kòmanse yon match fò w fini e m ap fini l pou bon. M ap ba w son m ap ba w imaj. Men mwen ou konn poukisa m di w bay jwèt sa vag? Si nèg yo konnen. Sa k pral di yo, ou menm? Granmoun, non men kanmenm, si, imajine w si ti manmi cheri kounye a reponn ou mennaj. Gade poutèt kisa yon fanm pa reponn ou nèg mennaj poutèt ti manmi cheri. Ti manmi cheri. Bon m ap gade manmi an la, manmi an. Hein? Si m konnen m pa janm fè yon erè konsa. Sa vle di li pa gon, li pa sanble a manmi cheri a vre? M t ap annik rele yon bèl ti demwazèl, bagay sa yo. Fanm nan t ap tonbe pou mwen. A di ti manmi cheri, epi m di w bagay. E kòman sa ye menm? Kòman tounaj sa ye aswè a? Monchè, e pou sa m ap soti la menm. Paske m gen randevou avè medam yo la. Yeah. Nou gen yon repetisyon pou n fè. Men se demen si Dye vle tounaj la menm. Yeah, ok. Nou konnen, n ap frape. Mwen menm ou konnen m son nèg pozitif, m te vini epi m te konn tout bagay men Bondye voye yon ti anj sou mwen. Yon ti manmi cheri. Malgre sa li sove lavi. Ki te vin ki te gen bagay sa wi. Kiyès ki te vin avè bagay ti manmi cheri sa? Ti manmi cheri Martelly, prezidan Martelly. Oh non menm se prezidan Martelly ye. Ti manmi cheri sa. Wi non t ap pote yon ti manmi cheri ba nou nan baz. Ou konnen nou pa jwe. Hey, anfèt, ou konnen la bèl menn. E nou gen nou gen pou n fon nou gen pou n fon bon bon jounen la wi. Yeah, ben ou konnen espas la ouvè pou nou. Yeah, yeah, nou se yon sèl, yeah, wè. Espas la ouvè pou nou. Men si w al frape nan baryè sa, w t ap jwenn menm. Ou t ap jwenn, paske sa ouvè, baryè sa te ouvè. Fò m di w byen. Aprè m sòti nan baryè w la, m ap frape, epi m al sòti sou li, m pa gen dan ankò non. M pa gen dan ankò non. Ay. Gade li pa menm bon. Ah. Pa konn fè manje. Oh. Seyè jiskilè map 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 ka map ka Map ka manje yon bon manje senyè. Humm. M di malere a pou yon moun mete la, pou yon moun mete la mwen tou fatige. Kounya m vini, kounya m vini, li pa vle pou moun met nan kay la. Mizè sa pou mwen kilè l fèt? Pou mwen mizè sa fèt non. Pou mwen mizè sa fèt. M ap tcheke w. Epi m tap, epi m ap priye tou, m ap priye tou pou Bondye voye l ban mwen oubyen nenpòt sa m kenbe la m ap tou plimen l. Ou menm nan wi? Yeah. Mesye, nou mele mesye, nou mele mesye. A men ou menm pou ki ban m yon randevou, di m kilè w ap vini vin pase yon semèn nan kay la. Oh, lè travay la ba w vakans. Ok, m konprann men fò w vini, fò w vini, fò w vini, fò w di m, fò w di m kilè, kilè w ka vini. An konsa m ap tann ou, m ap tann ou, m ap tann ou, paske m pa ka sipòte ankò. M ap tann ou, ebyen ok frè m nan. Ou konnen, de pafwa m gon bagay m di w. Konsènan sa m t ap pale avan la, afè fèt la, paske Jerry, James, tout nèg yo deja ap prepare yo la. Paske m santi m yon ti jan wont, paske mesye ap montre m preparasyon ke yo fè pou fèt lan. E malgre m di yo. Yo pa bezwen pè m ap avè yo, men m prèske pa wè espwa nan kay la non. E m pa ka pa ale. Ou sonje m t ap esplike w afè fèt la e jou yo ap kouri la. E vrèman, vrèman, vrèman manmi, bon, ou fè sa w kapab pou mwen, men m prèske pa wè kote m pral pase la pou m ale nan fèt la non. Ok, ou fin pale? E ou te di kanmenm w ap fè yon jan pou voye m kanmenm. Dakò. Bon, antouka pitit mwen, ou pale, mwen tande tout sa w di m. Mwen konprann tout sa w di m. Bon sant manje la wi. Oh oh oh! Yo! Sa k genyen? Eh eh! Oh! Eh eh! Zanmi pa m! Eh eh! Sa k gen la? Bon, ou t ap vin la ou pa t menm di m sa menm, ou pa rele m. Bon, si w t ap vin la non. Eh eh! Ki bagay sa? Manje w ap fè la? Wi men non, on ti manje, on ti manje m ap fè, m tou fatige, m vin la m pa jwenn pè a la. M pa jwenn pè a la, wi. La, la sal. Tout bagay sa yo anndan, wi. La sal. Ah, ranje bagay sa yo, monchè, ranje bagay sa yo. La sal, non, netwaye, m t ap netwaye la, m t ap netwaye la. La sal. Ou pa chita menm, chita non. Ban m chita, bagay, chita bò chodyè manje la, monchè. Chita la menm. Ebyen sa k gen mete bagay sa la non men. E bagay vin m vin lakay ou mete bagay mete bagay sa yon kote monchè ou pa menm mande m sa pou m fè w men ou vin lakay ou wap fè. Ou pa wè jan la sal mwen mwen. Ah ebyen kote fanm ki gen nan kay sa? Woy. Aleka, sa koulè te vin ki vin rive la, konnen ti kay la te bout, m soti peye l. Talè lekòl, lekòl fèmen, lekòl ouvè, pa vre? Ou pral fini la, fòk ou ale nan inivèsite, fò n fè tout bagay ba w, fò m prepare. Men, pitit mwen, m pa kache di w, m pa pèmèt mwen pou w ale nan fèt la ditou, ditou, ditou. Bon manmi, ou te fin di m w ap fon jan pou voye m ale. Mwen te konprann, mwen te dwe tann ou sa sèt. Men pwoblèm. Menm tenis mwen pa gen. Le poukwa? Mwen pa gen pwoblèm. Si se te legliz ou ta prale, mwen te ka fè sakrifis, m al prete nan men nenpòt moun, m achte yon vye soulye mete nan pye w, m achte yon vye rad mete sou ou, la m konn se Bondye ou pral priye pou Bondye ouvè yon pòt pou mwen. Kòm se plezi ki genyen, pitit mwen, mwen pa ka fè okenn sakrifis pou di m pral prete, m pral vire, m pral. Atan, manmi, An pou sa w pa voye m? Pou plezi? Mwen ka pale w, mwen ka pale, se mwen k ap pale. Men se mwen bay jodi a li ye. Lè w t ap pale, m te kite w pale, men fò w tande mwen menm lè m ap ba w repons sou sa w tout sa w di m yo. Waw. Ok. Ou konnen bagay yo kòman l ye. Bon mwen pa nan yon gwo djòb, yon ti degaje, mwen pa gen mari, m pa gen pèsòn avè m, m pa gen ede m, m pa gen reponn. Se mwen k ap bat tèt mwen pou m di men sa pou mwen fè, men sa pou mwen pou bagay, men sa. Men, antouka, mwen te di w wi, wi a pral tounen non. Mwen konnen w pral fache, ou pral babye, ou pral joure, ou pral vle mete mwen nan kòlèt. Mwen menm vye linèt la m te prete a, si m te prete l pou solèy la, w p ap prete l ankò. Men antouka, pitit gason m, Manmi tande. Fèt la ap gate. Gason, chak fwa w di m sa, wè chak fwa w di m ou mande bagay fanm nan, mwen santi se touye w touye m frè. Men, kòmsi pa gen fanm anndan, pa gen fanm? 16 ans. 16 ans manman m gen depi manman m mouri. Chak mwen di papa poukisa li pa pran yon fanm pou l pale, poukisa li pa pran yon fanm pou l mete nan kay la, sa w konnen l di m? Ou pa konn kòman pou l pale a fanm. Men Daniel ou pa ka lage responsabilite a sèl sou papa w, ou jèn gason tou monchè. Dat dat depi kounya la ou antre legliz se moman pou fè bon bagay. Chèche yon fanm mete nan kay la tou. Pou m pran fanm nan kay la? Ou enben ou si papa w pa ka mete yon fanm nan kay la. E pandan se tou wap di sa tou. Wap di papa w pa ka pale a fanm. Sa ka rive ke pè a e masisi renmen l pa renmen fanm. Ah gason wap derespekte papa m nan. Wap derespekte nan wa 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 wa. Si w pa pat la m tap konn sa wi. Men e ou di l. Non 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 non. Sak pase sak pase. Papa m di li pa konn koze a fanm. Si papa m te masisi monchè li pa tap fè m. Men sa pou fè, si l di w pa konn koze a fanm, mete l koze a yon masisi kounya. Li gen dwa pa ka koze a fanm, li ka koze yon masisi. Bon, m pa wè sa yon pwoblèm manmi. So, yn fwa ke ou te pran yon moun, se ede l l ap ede w nan kay la, paske nou gen twòp bil nan kay la, e ti travay ou pa koresponn avèk bil nou genyen. Alò, si w te pran moun nan, m pa wè se yon move bagay li t ap ye. Bon, se mwen k pou ta enpeche w fè sa, bon. E m la, moun nan pa ka fè w nenpòt bagay. Paske w ap redi pou mwen, avantaj la se pou nou li ye. Papa m pa sanble ak sa. Fò ta wè sa, papa m pa sanble ak sa. Men mwen menm m pa wè m pou ri nan bagay sa, m pou ri paske e ou di papa w pa ka koze a fanm. So si pa ka koze a fanm, mete yon gason devan l pou l koze, ou gen yon masisi, ou konprann? Petèt ou pa janm konnen l ka, fwa sa l ka mennen yon moun ba ou nan kay la pou w fè manje. Gade gade, men ba ou yo ap boule sou dife a la ou menm. Yo ap boule sou dife a, ou pa remake, ou pa remake sa? Ou poko toufe manje sa man? M ta byen pran yon kiyè la avan m ale. Manje a pa bon gason. M pa ka fè manje m. Non men eben sa pou fè menm. Si papa w pa ka koze a fanm nan. Fè papa w mennen w kot fanm nan, w al pale a fanm nan pou papa w, ou konprann? Jere bagay yo men paske e w ap soufri tou, ou konprann? W ap soufri. Monchè m te vle fè sa. M te gen ide pou m di papa pou m mennen m bay fanm nan. Men mwen pa vle papa pou moun pral di konsa ke. Ban m di w yon bagay, ou wè mwen menm? Depi manman m mouri, bon m pa ka di w, e kòmsi se papa m ki te tye granmoun. Sa vle di depi manman m fin mouri, yon semèn pa pase papa m mennen yon lòt fanm nan kay. Kote m ta ka fè grimas sa monchè, lave jèn gason m ye chita nan kivèt ap lave, Kenbe mò, pa pase twal mouye, sou yon fou, sou yon fou. Bagay, ah. Paske mwen gen pou bagay sa. Ah, eben, yo, eben, sa. Wi, Fabo, bon mwen di w yon bagay byen. Ou wè mwen, depi m te timoun jiskaske mwen rive a laj mwen ye a, m pa gen pèsòn moun ki ka pouse m fè yon aksyon ke mwen pa t gen dwa janm fè. Ou wè mwen, longè m, wotè m se la pou l rete, m pa ka moute pi wo ke sa. Afè w voye m pran lè pou achte rad pou ale nan fèt la, sa pa ka janm fèt pou mwen. Manmi, se pa jis Fòk mwen wè l konsa paske ou pa konn doulè m, ou pa konn traka m. Mwen ka pa jèn, ou pa konn sa m posede andan m. Èske bon ou pa vle ede m manmi? Ede w nan kisa? Pandan w prale nan fèt? Pandan w prale nan fèt, ou vle chèlbè, ou vle tout vizye pou ale nan fèt la, ou vle mwen menm mal pran mwen pou m gade kont ou? Pa mwen pou ap jwe vre al pran. Pito nou ka chache yon fanm ki gen mwayen pou ede w ba w bèl rad, bèl shopping. Paske lè w mete w se fanm ou ka ale wè. Se fanm ou ka ale se pa mwen pral mete w deyò, ou pou met tèt ou deyò sè sa. Pa mwen menm pyès. Ou wè kote w ap gade m nan la mwen menm? M mache tou byen, tou kanpe, tou kare, pèsonn pa ka wè m fè sa m pa t dwe fè. Manmi, pa gen anyen pou nève la, pa gen anyen pou ta nève sou mwen la. Ou fè m nève, ou pa ka wè m al pran nèg sa pou m al ba w abiman pou ale nan fèt. Ki pwoblèm ki ka gen nan sa manmi? Lòt moun yo wè ki gen nan fèt yo, manman w gen gwo bilding, gwo sesi, mwen menm ou wè ti malerèz mwen, ou wè kisa m posede, sa m posede. Ou wè se ti kote mwen ka degaje m pou fè yon dola, yon 2 dola, m ba w manje, pou ou pa ka kontante w. Tann lè w pou rive pou mete bèl tenis, bèl chemiz, bèl pantalon sou ou. Kot sa w pa ka konprann la? Lavi a pa mande prese pitit mwen. Mwen toujou pale w pa prese nan vi w. Fèt la gen kont lè ou al ladan l Fabo. Kòman m pral santi m? Fèt la gen kont lè ou al nan Fabo. Mwen fin di wi, ok, nou bay dat, ou gen kote ou ka viv. Ou gen rad, ou gen tenis, ou ka lave, ou repase, ou ka mete w ale nan fèt la, ou ka pi chèlbè pase tout moun ka fouye w. A rad m fin bay deja yo, a tout moun prale byen fre. Ou te gon sèl rad, depi w lave l ou mete l tann, ou ka pase l ap parèt pi fre kon rad ou t al achte bouchon. A manmi, koupe cheve w, fè cheve w nòmal epi mete w byen fre. Antouka manmi, Pito di m lè w pral nan fèt la fè manje pou ou pa ale nan fèt la tousèl. Se mwen pou ta ba w pwoblèm nan kay la. Bon pwoblèm pou kisa? Se mwen pou ta ba w pwoblèm nan kay la de yon moun men nou pa ka bay nou pa ka òganize, degaje w, degaje w, degaje w fè kon konnen pou. Ou wè m ka al pyafe anba moun Dominique Fabo. Jodi a yon ti fèt ou pa ka voye m ladan l. Chak jou nan fèt, chak jou ka bon woche nan gou. Tou lè jou ka abiye byen chèlbè. Ou dwe gen rezèv ak tèt ou, pa tout bagay ou gen ou ka al fini nan yon sèl jou en. Sa w gen an se li pou jere, si se pou mwen deja ale nan, mwen deja ale nan fèt. Di manmi ban mwen lajan pou m ale legliz, m achte rad, m achte soulye. Ou plen tenis anndan. Antouka mwen menm, m ale menm. Paske ou pa menm gen tan pou mwen menm. Gade bagay m vin kote w n ap pale menm, w ap bagay. M ale. De tout fason m raple w demen si Dye vle, pa bliye pita n ap gen, n ap gen, n ap gen, n ap gen rankont paske demen si Dye vle pou n fè planifikasyon an ok. Non men, men manje a, manje a bon monchè, manje a bon monchè, manje a bon monchè, w ap gentan manje gason, pa pa pa. Ban m goute yon bagay pou m wè. Men ou pa wè pwason vit. Pwason, bay bay non. Ban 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 goute mwen, ban goute mwen. Ah, m ba, tout bagay, wi. Wi, wi. Li bon gason. Li cho wi gason. Eh, eh! Sa ki sa? Non kaka mesye, mesye gade gou bouch mwen mesye. Gade w kaka. Ou kote m soti? Ou k fè manje sa vre man? Humm Kala bezwen fanm, Kala bezwen fanm. Kala bezwen fanm, kale lepè a humm humm. Ou kaka. M ale, m ale bèl sa. Mèsi, mèsi. Humm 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 humm. Tande humm Kala bezwen fanm. Gade, n ap pale, n ap pale, n ap pale, n ap pale. Wè man, m di Dadi mennen yon fanm la wi man, m di Dadi mennen yon fanm, m konnen man, m konnen manje yo pa bon vre, m konnen manje yo pa bon m pa ka fè l, bon e sa m ka fè, e li m fè. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me.